Hey, pitit, fò pa fè sa, madanm. Kisa? Kisa m pa fè a? Fò pa fè sa, lè Dubai ba w kòb, fò fè manje pou li. Ah, rete non pitit la, ki Dubai w ap pale m de Dubai la? M pa menm wè Dubai la menm. Poukisa w pa wè E wòl m wè kounye a, e wòl. Kote Erol sa rete menm? Ah ah hey Bredjenn. Kote w rankontre avèk Erol? Erol k ap mennen. Chérie? Hola. Oh, sa pa gen envite? Kòman nou ye non? Nou byen? Ah, cheri m grangou. Wa kitan ye? Oh. Ah, pa gen anyen cheri. Ou fin la ou pa menm fè konesans avèk demwazèl la, ou gentan chita. Men kòman ou fè ou gen ou konsa? Men m grangou cheri, m grangou. Ou nèk vini ou wè yon zanmi la, ou pa menm mande kòman l rele, ou pa menm fè konesans avè l menm. Ou gentan al dekouvri koupèb la wèl dèyè manje. Kòman nèg okay sa yo fè gen movè mès konsa? Men depi maten m deyò, kounya m pral fè konvèsasyon. Non monchè. Ou ka vin pale avèk demwazèl la mandel kòman l rele, bagay sa yo, ou pa ka nèk kouri al sou tab la pou al gentan mande manje. Grangou nan vant pa dous cheri. M pa gen kòb. Sa vle di se kòb ou pa gen ki fè w pa fè manje? Wi paske m pa gen kòb pou m fè manje, èske w te ban m kòb? Ah cheri, non. Non, nèg okay sa yo gen move mès twòp. Non, li pa bon cheri. M pa ka fè tout jounen deyò ou pa fè manje. Lè fini, si pat gen kòb tou, epi w te di m pat gen kòb. Ou pa konnen avan w ap sòti pou ban m kòb pou m fè manje? M pat konn si pa gen kòb nan kay la. Ou konnen byen. Epi pa vin fè m pale anpil la. Si w ap ban m kòb pou m al fè manje, ap ban m kòb la. An palan de sa, e. Kounye a w sou sa pou fè konvèsasyon avè l, e sou tab la w te ale. M anfòm gras a Dye. Tout bagay byen. Ok. Mwen menm se Dubaï. Non pa m se Beto. Beto. Anchante Beto. Mèsi. Dakò. E bon, cheri, kòm ou di m pa gen kòb nan kay la, m ap ba ou kòb, bon. Ou al fè manje. Dakò? Si w ban m kòb, w ap jwenn manje, men si w pa jwenn kòb. Bon. Asireman si te gen kòb nan kay la. Se vre? Waw. Ou te travay nan pousyè jodi a? Ah cheri, e premye do kò m ap fè m mal. M ap ba ou plizyè cheri, men. A e pou fè manje. Ok. Sa se 200 dola meriken. 300 dola meriken. 400 dola meriken. 500 dola meriken. Cheri m ba w 500 dola. Li manke cheri, li manke, li manke toujou. Li manke? Li manke toujou. Sa pap ka fè manje a cheri? Non li pap kapab. Li manke toujou wè, li pap kapab. Ok. Sa fè 600 dola meriken. 600 dola meriken m ba ou cheri, pou ou kapab al fè manje. E banm kòb taksi non. M ap al nan mache non, fò banm kòb taksi wi. Ah. Paske wa ka mache a pye vre non. Ok. Sa fè 700 dola bon. 100 dola sa, m pa kontwole l men pou peye taksi paske. Kòman w fè kontwole l nan kòb la? Ok, ou ka pran taksi pou w ale. Ou ka retounen an byen tou. E pa fè anpil tan deyò non lè w sòti. Oh oh, w ap pase m lòd? Non cheri, ou konnen lari a pyeje. Konprann? Lari a pyeje, lari a pyeje. Ou pa ka pase m lòd. Ale, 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 ale. Si w ap sòti, ale, ale, ale. M pral pran ti dlo anndan m, m ap vini. Wi, fè rapid ou sòti, fè rapid. Gad yon nèg mesye, nèg la nèk parèt ou menm se sou tab la lal dèyè manje. Men bon lajan tou pou fè manje a wi. Kote kòb li ye? Ay cheri, m prale wi. Bay, bay, bay. E. Yon lòt fwa. M prale, Bòn journée. M gon randevou la. M oblije prale. E mwen te kwè n ap pran lòt fwa, demwazèl. Donk, e. Bye bye. Betou se pa vre? Si, Ok. Cheri m ap vini, tande. Ale non, bye. Dakò. Ok. Betou konnen si l vin la l ap vin pale afè de bagay Dubaï nan tèt mwen la, si pou sa l pa menm bezwen vin la menm non, pa menm p ap okipe l menm. Pa vin annuiye tèt mwen. Se ki? Betou. Betou, antre. Kòman w ye cheri? Kòman w ye? Kòman w ye? Sa k regle menm? Nou la madanm. Nou la, nou la, nou la. Sa w fè? Nou la, sa k gen? Sa w ap fè la menm? M chita la, m fin benyen, m chita la. Pou fè manje ki te gou Dubai. Ay, ki Dubai sa w ap pale m nan? M pa renmen lè w ap vin pale afè m de bagay Dubai. Ki nan ki Dubai m te ye? Kòman sa, Lovely? Ki lè m gen tan m fè manje pou Dubai? M ap fè manje ki te pou Erol. M ap fè manje ki te pou Erol, m pa nan ki fè manje ki te pou Dubai. Nan ki Dubai m te ye? Kote pil lajan m te wè Dubai ba ou pou w al fè manje a, Lovely? Ah, li gen dwa ban m kòb wi. Li fèt pou l ban m kòb wi. Sa w ap fè ak kòb sa ou menm? Ah, ah, w ap konnen. Pou m okipe Erol. Pou okipe Erol? Wi. Ebyen ok. Piga demen si Dye vle w regrèt non. Kisa m pral regrèt la? Nan kisa m pral regrèt la? M ta swete sa. M pa nan regrèt anyen. M se pa m pa sou Dubai. M pa sou Dubai ankò menm. M pa sou li menm. Ebyen ok. M al bwè ti dlo, m ap vini. Dakò. M wè nimewo telefòn Dubai lan. M tande l ap vin pale m. M ap pran nimewo telefòn Dubai lan. Kote gen chèn pa gen kou. Mwen menm m deja pran nèg sa nan men. E sa l pa ta panse a. Nèg la ba li pil lajan. M sot wè l ba l 700 dola ameriken la. Epi mwen menm m pa menm jwenn yon moun ki ban m 10 dola ameriken menm. Epi l ap fè stil, m ap montre l yon bagay. Anmwey m te swaf, m te tèlman swaf dlo sa pitit. Lè w al dèyè dlo sa w pa janm tounen. Telefòn mwen sone? Oh, m pa konnen non. Oh. Gen lè al nan telefòn mwen an. Oh, sa m pèdi nan telefòn ou, sista? Oh oh. M pa bezwen. Kiyès ki te rele m la? Gen dwa Erol ki te rele m, ou pa t wè okenn nimewo. Bon, ou p ap di ankenn pawòl pou pa lonmen non Erol sa? Kisa m pa pale de Erol la? Oh oh, hey. Mwen li t nan pwogram mwen pou m pa pale de li. E Dubai menm k ap Ki afè de Dubai w ap pale m nan? Enben wa al di Dubai sa. Ebyen ok. Mwen m konnen nou menm zanmi e konsa nou ye. Piga w regrèt. M pa regrèt anyen. M ta swete sa. Gen dwa e wòl ki te rele m wi fò m al rele l wi. Chita pou manje paske depi maten w al travay ou konnen w grangou chita pou manje cheri. Ah. Humm manje a santi bon wi. Men wi oh, ou konn madanm ou konn fè manje. Ou kwè ke manje sa se ou ki fèl? Oh cheri, bon e mwen ki la pou kont mwen di se mwen fèl. Ay jan ou bèl la vre, se konsa manje byen konsa tou. Ebyen sa nan fè, si m ta goute anvan, sa w di? Nou mèt manje, manje. Non, avan m goute, ban m goute anvan. Paske. Nou mèt manje. Wi m ap manje wi. M gentan sot manje deja. Non, ban m goute anvan, m pako ap fè m wont. Ok Kounye a se tou pa mwen menm pou m fè yon ti goute paske jan m wè manje sa gen bon sant lan e alò e se konsa tou ou konn fè manje. Humm manje a bon wi. M felisite w wi. A vrè di chak lè m vin la m ta swete ke m jwenn yon bon manje ki bon konsa. Ok. An pa de sa, kòman sijè w te pou ou? Bagay yo trè byen gras a Dye. Sèlman m te jis anvi wè w, m t ap panse avè w. Bon, mwen menm tou m panse avè w anpil, paske w konnen m menm ke m nan travay la tou, e sa enpeche m travay, paske m di w la, m di jodi a jan sa ye, fò m pase fò m pase wè w, m eksplike w tou. Li byen kontan ou pase wè m. Ah wi cheri, an palan de sa, e nan garaj la m soti la wi. Sa w sot fè nan garaj la? Paske dirè m sou wout la, e madanm ap vin la, machin nan an pàn, alò m pase depoze l nan garaj, epi. M fè sa epi m di m pran taksi m vini m vini wè w la. Sa w di m la? Sa w fè? Ou gen kòb pou w bay peye bay sa yo? Bon, ou konnen m pa t atann a sa. M mete l nan garaj epi m ap gade kijan m ka fè. Ebyen ok, m ap vini cheri. W ap vini? Tann mwen. Ebyen dakò, m ap tann ou. Ok. Mesye, gad yon fanm mesye. Alò, mawozo a gon fanm nan men li pa konn kijan pou l jere l. Mwen m pa panse fanm sa sa avè m li sanble. Ok, men èske kwè fanm sa li renmen m vre? Janm wè fanm sa ap fè sakrifis sa pou mwen. Antouka, li di m l ap vini. E m ap tann li kanmenm pou m konnen paske li sanble genlè te rezève kèlke choz pou mwen, m ap tann li vini. Fanm sa, li konn fè manje, fanm nan bèl, li byen kanpe. Men ki sa fanm nan li manke ankò. Antouka, ban m tann li vini paske li di m l ap gen yon bagay la. E so, m ap tann li vini pou m ka wè. Ok, pa gen pwoblèm non. M ap tann li vini. E, m ka konnen konsa. Hi chérie! Oh, ou vini vit wi? Wi, m gentan vini. Ah bon. Ay! Oh, di m non men. M ap ba w kòb pou w al ranje machin nan, ok? Ou kwè sa? 1, 2, Men kòb sa, èske se pa kòb mari w te kite pou te ka fout manje? 4. M ba w 500 dola. Ah bon. Mèsi, men m swete ke kòb sa ou ban mwen an tou li pa mete w nan kont avèk mari w. Ah, ki pwoblèm mete m nan sa? E kòb pa m li ye. L ap travay, l ap ban m kòb pou m. menm ou jere w. Hein? Antouka cheri, pa gen pwoblèm non, ban m fè w ti konsa. Mèsi. Alò, sa ou la m pa t konn sa m t ap fè non. E bon, ou konnen nou pa gen pwoblèm sa cheri. Ou renmen m renmen w, ok? Enben, ok, enben, n ap fè lòt bagay. Kèlkeswa pwoblèm ou genyen, di m sa. Enben, dakò cheri, pa gen pwoblèm non. Avan sa tou, m p ap twò rete non, paske ou konnen ke m te di mesye a m ap vini, epi fò m ta tounen kote l. E aprè pou m ka konnen konbyen kòb l ap koute, epi kijan de pàn li genyen, m ka konn sa m fè. Ah, ebyen ok cheri, nou pa gen pwoblèm. E pwochèn fwa ankò lè m tounen ankò, pa swete ke sa k te pase premye fwa pou l pase ankò, paske lè m vini ankò, m ap byen prepare m pou m ka fè tou lè bagay. Ebyen ok cheri, nou pa gen pwoblèm. M ap prepare m pou ou. Ebyen dakò cheri, pa gen pwoblèm. Dakò bebe. Ok cheri. M chèz yo. Non, ou pa byen fatige, ou pa byen fatige. Ou pa byen travay. Gade sa, e mèsi anpil wi, manje a vrèman bon wi. Ok cheri. Nou dakò? Dakò papi. Pwochèn fwa konn wè? Ok. Nou dakò cheri. Pòte w byen? E menm ki tou. Dakò cheri. Bye. Lè Dubaï vin la, li pap jwenn manje, li pap jwenn anyen. E wòl manje m bay, e wòl kòb la pou l al ranje machin li. Ooh cheri. Hola. Kòman w ye cheri anfòm? Wi gras a Dye wi. Byen wi. Cheri m tèlman pa bon la. M santi e van k ap pote m. Sa w genyen? Tèlman grangou, tèlman grangou kot manje w fè la? Kisa? Pa gen manje non cheri. Hein!